la, se li nou sèvi timoun sa a ki pral prezidan, fòk pitit sa a le 13, malgre Gabriel janvye, m konn sa chak fanmi, chak zanmi viv nan chè. Se anpil, m anpil paske lè m tande diskou gouvènman ki la nan Pòtoprens, bon, la kote Chosivi de travaye, y a des décisions qui sont prises, et cetera. Direksyon depatmantal TDPC, kolektivite yo ki pa gen anyen nan men yo, paske Leta santral bliye yo. Donk, se jan de batay sa yo Gabriel t ap mennen. E Gabriel te toujou vle, e sa fòk nou rann omaj. Li te toujou di Gary, nou chita, m di monchè, m pral mennen w pou Jovenel Moïse, fòk Jovenel. E petèt si Jovenel te bay Gabriel Petèt sa te ka pase. Radio Audience FM, nou di bonswa avèk tout sipè branche yo. Bon. Nou konnen nan lè sa, se pa lè nou abitye fè emisyon, men jodi a n ap fè yon bagay espesyal pou moun ki sòti sitou nan depatman Sid yo, e nou gen Jidnè ki se pitit depatman an, k ansanm avè nou aswè a, kote genyen yon inisyativ y ap pran nan Jacksonville, Florida, pou kapab ede anpil moun ki viktim aprè tranblemanntè nou konnen ki te pase nan 3 depatman peyi a. Nou vle pale de depatman Sid, depatman Nip e depatman Grandans. E pou Jacksonville, gen anpil pitit depatman Sid la k ap viv Jacksonville, yo deside pou yo fè kèk bagay pou moun nan depatman Sid la pandan wikenn sa a. Se 2 jou, se samdi, dimanch, y ap genyen pou yo mennen aktivite sa a. Judner, kòman sa ye? Bonswa Maxony, bonswa tout oditè, oditris Audience FM. N ap salye w. Tout bagay trankil, n ap gade, n ap swiv. Ebyen, Jidnè, depi kilè ou kite Okay? Nèg Okay ou ye? Yeah, nèg Okay m ye. Ou si sa e nèg Okay? Yeah, nèg Okay m ye. Non, anpil lè nou menm, lè nou sòti nan yon zòn rekile nan depatman an, nou di se nan vil la n sòti. Nah, m pa youn nan moun sa yo. M pa youn nan moun sa yo. Dayè, se yon fyète pou mwen m di m sot Okay. Ou konprann? So, pito m di m sot Okay ke m di m sot Pòtoprens. M pa youn nan Ayisyen ki pral di yo m se nèg, m se Ou se nèg kapital? Pòtoprens, m se nèg, non. M te rete Pòtoprens, Kafou, but se Okay e la fanmi m sòti, manman m, papa m sot nan sid, epi m te konn al pase vakans Okay, so m pito di m sot Okay pito. Ok. Men depi kilè w kite Okay? M kite Okay depi lè m gen 8 an, wi. M kite Okay depi lè m gen 8 an, but nan ti, lè m te nan lekòl, lè m te nan, m te fè premye ane Okay, yon zòn ki rele Fon Frèd, tankou tout timoun sa yo, au fur et à mesure m ap grandi, m toujou gen kontak avè yo, m toujou pale nan telefòn, epi jiskaske m vin isi, m toujou gen kontak avèk tout moun lòt nan zòn nan nèt. Men gen anpil moun ki gen dwa di, bon, ou kite Okay depi lè w te gen 8 an, kisa ki rete ki fè w konekte ansanm avèk vil la toujou? Paske gen anpil timoun depi yo pati a 8 an oubyen 5 an daj, yo bliye kote yo sòti a. Yeah, bon, san manti, like, tankou m sonje ke lè m te konn al Okay, pou jan zòn nan te ye, pou jan vil lan ye, pou jan akèy moun yo ye, dayè m gen anpil fanmi nan zòn nan, sa vle di, menm lè m kite zòn nan tou piti, but mwen toujou ap swiv tout bagay, tankou ti ekip foutbòl ke n te konn jwe, ekip li vin fè, tankou tout timoun ki te nan laj avè m yo vin grandi, yo jwe nan ekip zòn nan, ki se Azel de Fonfrèd, epi gen America des Cayes. Sa vle di, m toujou ap pote atansyon, pran nouvèl, ap kenbe kontak avèk tout moun anba yo. Epi tou, m se yon moun tankou nan yon sans ki renmen peyi m anpil. M pa ayisyen tankou paske m vin isi nan yon laj ki te tou piti, e m ap pran pòz ameriken, m bliye kote m sòti. So, m renmen, m jis renmen kilti m, m renmen peyi m, epi zòn mwen sòti an tou, daprè rechèch m ap fè pandan m ap grandi, daprè sa granpè mwen te konn di m, granmè mwen te konn di m anvan yo te mouri, sa vle di love lan toujou rete nan mwen menm, toujou rete pou nan tèt mwen, m toujou rete moun Okay. Men lè w tande 14 out ki sot pase la, e gen 3 depatman ki pran frap yon lòt fwa ankò nan tranbleman de tè. Nou te pran yon tranbleman de tè 12 janvye 2010. An 2021, nou pran yon lòt ankò. E nan depatman w sòti a, se youn nan depatman ki plis frape de tranbleman sa a. Lè w te aprann nouvèl sa a, lè w leve nan samdi maten ki te 14 out, se kòman w te santi w? Bon, at first, premyèman, like, lè m fèk tande bagay la, m pa t vle kwè l. M di, e manti, e pa vre. Se lè m gad nan Facebook, m wè tout moun ap poste de bagay sa yo, se lè m ap swiv, m tande nouvèl lan. San manti, sa te vrèman choke m. Pase, like, m fèk ap pale avèk zanmi danfans mwen yo nan WhatsApp, okontrè n te gen plan. Kou yo ap di sa la, m gen yon kwafè ke m ap bati nan zòn kote manman m sòti. Epi lè m rele, m ap pede rele nèg yo, nèg mwen konnen anba yo pou m pale avè yo, pou m mande yo kisa k rive, èske yo oke. M fè 2 jou m pa tande okenn moun. Paske, ou konnen, lè bagay lan pase anpil moun t ap rele, tower, telefòn konpayi anba yo te vrèman dwòl epi yo te tonbe, m pa t ka jwenn kontak okenn moun. Bon, sa te vrèman, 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 vrèman ravaje lespri m. M pa t ka function, like, properly, m pa t ka, you know, m pa t ka viv, paske an atandan ke m te gen nouvèl moun pwòch mwen yo mwen gen anba, li vrèman dwòl, e bagay ki tris anpil. Lè m kòmanse wè videyo nan WhatsApp, videyo nan YouTube, Facebook, bagay sa ki choke, choke lespri moun, sa te vrèman, vrèman fè m mal lè m wè bagay sa yo. Ok, e depatman pran frap la, jodi a nou menm ki jèn gason, nou òganize nou, nou vle pale de nou menm ki sòti nan vil Okay oubyen ki sòti nan kèk lòt zòn rekile tou nan depatman, e nou deside pran yon inisyativ. Inisyativ la se kisa l ye menm? Bon, lè m te chita m ap swiv, you know, moun yo, m ap rele zanmi mwen yo mwen gen anba, epi m kòmanse pale avè yo, epi yo gen yon gwoup yo fè tankou moun Kanperen, moun Fonfrèd, epi moun vil Okay lan tou. Tankou Fonfrèd se apeprè 12 minit de vil Okay lan li ye. Sa vle di l pa twò lwen. Kounye a, but gen yon gwoup anpil moun Okay ladan, epi m ap swiv tout bagay. Epi moun yo ap plenyen kisa yo bezwen, kòman yo ta fè, yo pa konn, yo pa ka al achte anyen, yo pa gen anyen. Kounye a, epi m di mwen, m se yon moun, lè m ap fè yon bagay, m pa chita renmen pale, mwen, tankou m pito ap swiv sa moun ap di, epi mwen menm, m pase an aksyon. ok. Tankou moun k ap fè sa y ap fè, y ap di y ap fè tèl bagay, m di ok, gen bagay m ka fè tou. Epi menm kote an, m kontakte Steph, ki se frè m, nou soti, misye se moun Kanperen misye ye. Epi m di, yo, sa w panse si n fè tèl bagay, tèl bagay? Epi misye di, oh yeah, yon bon ide, ann fè l ankò bagay sa yo. But fwa sa, fò n chita pou n konn sa n ap fè. Kounye a epi n deside vin avèk yon Haiti Relief. Dabitid, depi an 2010, lè premye earthquake lan te pase, nou te toujou fè bagay sa yo. Epi n di, ann fè l, paske menm lè ou okipe, menm lè m okipe, n ap chache yon mwayen, nou mete sa n ap fè yo tout sa pou n fokis, paske aktyèlman la, moun yo nan bezwen anba, kèlkeswa jan sa ye, fò n fè yon bagay. Epi menm kote an, nou gentan rele, m rele Steph, nou gentan planifye, m rele Pierre Paul, Pierre Paul di l te gen ide a tou, epi m di ok, ann vin ansanm, ann fè bagay, epi n ajoute Frantz Prinvil, Big Mo avèk tan dot ankò, Paul Prinvil tou, nou ajoute tout moun sa yo, epi n ap vin avèk diferan idea. Kounye a, epi lè m gad nan Facebook, m wè gen yon lòt ti dam ki rele Guerdine, Guerdine Jean Baptiste, non, Guerdine Baptiste, ki se pitit Nio. Nio. Kounye a, epi l ta pral fè youn tou avèk yon zanmi l ki rele Mina. Kounye a, epi m di, yo, la, how about nou mete ansanm, epi n fè yon gwo bagay. Come to find out, Guerdine se menm moun zòn nan. Yeah, Nio se moun Okay. Yeah, kounye a, epi m di, ok, ann fè bagay yo, epi n ap mete ansanm kèlkeswa jan sa ye an, like, si se lajan n ap bezwen, whatever sa n ap bezwen an, n ap jis tankou fè yon gwo bagay, epi n ap fè l 2 jou, epi n konekte, like, enough bagay pou n ka ede moun yo, epi nou jis vin avèk inisyativ lan, epi nou lage l nan Facebook, WhatsApp, Instagram, epi anpil moun gentan ap share li pou nou, epi se konsa tout bagay devini realite. Bagay n ap resevwa yo, n ap resevwa manje, n ap resevwa dlo, n ap resevwa kòb tou. Bon, pretty much, n ap resevwa tout bagay nou ka jwenn, sèlman rad. Nou pa tèlman fokis pou rad, paske moun yo gentan di l deja nan tout social media, nan tout radyo, yo pa bezwen rad, yo pa bezwen tankou bagay manje, nan yon sans. Si manje a vini, y ap pran l tou, but yo pa tèlman fokis sou sa. Yo plis bezwen kote pou yo dòmi, tankou prela, tant, bagay, epi lè n ap 3 pa 4 tou. Yeah, epi lè n ap swiv tou nan lopital yo, nou wè yo vrèman full, yo pa gen tankou ase medikaman. Tankou si moun ka achte Advil, ibuprofen, bagay anpisilin, bagay ki ka ede moun, antibyotik avèk bagay ki ka ede moun yo pou pain, si yo vle pote yo tou, sa pa kon pwoblèm. Apre sa, bagay ijyèn pou medam yo, paske yo bezwen bagay sa anpil, paske yo pa gen, yo pa ka Timoun yo tou. Timoun yo tou, diaper, lèt nan bwat, bagay sa yo. Tankou bagay ki ka rezève nan bwat, tankou si yo vle pote spaghetti oubyen lèt oubyen bagay ki nan can yo. Ou konprann, manje ki nan can yo ki ka konsève, nou pa gen pwoblèm avèk sa ditou. But nou pa tèlman fokis nan rad a tenis, sa yo ka vin apre. Ok. E lè n fin resevwa yo, se kòman nou konte fè distribisyon yo? Paske gen anpil èd ki deja sòti nan dyaspora a, e genyen yon difikilte bò kote Leta ayisyen pou fè moun sa yo jwenn èd sa yo. Yo pa ka fè distribisyon yo. Èske nou menm, n ap pran pwòp inisyativ pa nou pou n al fè distribisyon an oubyen n ap remèt Leta pou ta fè l? Bon, san manti, la yon bèl kesyon. Tankou, pwoblèm ki vin rive, lè n te chita n ap kalkile, ok, kòman n pral fè pou n pote bagay sa yo? Nou vin avèk diferan estrateji. Nou konnen n ap pran kou depi an 2010. Depi an 2010, tankou lè m di pran kou an, m pa ka di w si yo pran bagay yo, si yo pote ale, si yo pa bay yo. But sèl sa m konnen, nou pa ko janm gen yon foto de bagay nou ranmase depi an 2010, lè lapli, lè te premye earthquake lan, lè te gen inondasyon ki te pase ankò, avèk tan dot bagay natirèl, dezas natirèl ki vin pase, nou pa t janm te gen okenn foto kote bagay sa yo pase. Fwa sa nou pran inisyativ, nou di n ap desann antre nou menm nan, ou konprann, la kot, kòm se yon gwoup ki gen nenpòt 20 moun, moun ki vle volunteer, tankou mwen menm, m kwè Steph di l prale, m kwè Shirley di l prale avèk anpil lòt ankò ki di yo vle ale, avèk ameriken tou ki di yo vle ale ansanm avè nou. Sa m fè, mwen gen seri de moun ki tankou doktè, ki tankou nan polis Ayiti, m kontakte nèg yo, m di si yo ka fè m jwenn at least 3 oubyen 4 police officer ki ka akonpaye yo fè wout la ansanm avè nou. So, strateji nou genyen, Nio, pitit li an gen yon non-profit òganizasyon. So, nou ka itilize pa l lan, epi pou nou ka pran èd. Epi Nio ap ban nou discount, tankou nan yon sans pou l ka transpòte bagay yo pou nou Ayiti, an stil de machandiz, kòm dabitid li konn abitye fè. Epi lè l fin dedwane bagay yo, n ap mete yo nan truck, epi pou n ale, pou n fè wout lan. Se sa fè m te fè inisyativ pou n ka jwenn kèk polis ofisye ki ka avanse sou wout la ansanm avè nou. But nou pa ta pral fokis tankou nan vil Okay lan, paske tout èd ki prale se nan vil lan yo ale. Moun andeyò yo menm yo pa ka jwenn anyen. So nou te plis fokis tankou nan zòn andeyò yo. Epi jan wout Okay lan fèt lan se yon wout tou dwat li ye tou anyway. Tankou nan yon sans, depi w fin pase, ou antre 4 chemen, Ou annik fè tou dwat pase sou pon Ravin nan epi w desann, w al Fonfrèd. Epi menm pandan w Fonfrèd, ou ka tou ale Lafrezilyè, ou ka tou al Tòbèk oubyen Kanperen, whatever kote w vle ale. Paske nou pa t tèlman fokis tankou nan vil la. Paske si n al nan vil lan, fò n pase pa leta, pou majistra. Nou pa t vle nan tout headache sa yo, epi nou te vle plis fokis andeyò. Epi nan zòn. E zòn sa yo, èske nou konnen nan zòn nou prale yo, kòman nou prale tou? Paske nou konnen gen yon pwoblèm wout ann Ayiti, e aprè tranbleman de tè a, bagay la vin pi grav. Gen de seksyon kominal moun yo ap viv, machin pa ka antre, e bon, an nou di wout la sitèlman enpratikab, e menm bèt prèske pa ka pase, yo ta menm fè ide pou moun sa yo ta jwenn èd sa yo, fòk ta gen elikoptè ki pote èd la ba yo. Ok. Well, èske mwayen ap fasil pou nou tou pou nou rantre nan zòn rekile sa yo? Well, good thing is, tankou nan zòn kote n chwazi pou n ale an, tankou Fonfrèd avèk Kanperen, zòn sa yo, wout yo pa tèlman kraze, yo pa tèlman kraze. Ou konprann mwen? Tankou Bondye fè tankou lavi nan pa t desann, tankou nan strong ase pou l te kraze wout yo, pou l te anvayi wout lan. Sa vle di gen wout pou n antre Fonfrèd e pou n ale Kanperen tou, oubyen si pou n ta ale Tòbèk tou gen wout pou n ka fè. Epi m make sure tou m mande moun yo pou yo fè wout yo tankou yo antre Pòtoprens san pwoblèm. Tankou nan zòn kote manman m sòti, gen anpil moun ki gen bra kase, pye kase, ki te nan kay. Gen yon fanmi, tankou nan yon sans, prèske tout fanmi an, youn bra kase, youn pye kase, gen youn nan yo ren l ap fè l mal, yo pa konnen si l pa gen pwoblèm. So, yo te rantre Pòtoprens avè l san pwoblèm, back and forth, ap mennen moun ale, mennen moun tounen. So, pa gen yon gran difikilte pou antre nan zòn sa yo nou chwazi pou nou ale an. Epi yon lòt bagay nou fè tou, nou pa t vle pase pa tankou pwoteksyon sivil ki nan zòn sa yo. Paske daprè rechèch nou fè, anpil nan ti zòn sa yo odeyò Okay, gen yon bagay ki rele pwoteksyon sivil m tande ki egziste aktyèlman la. Se yon ekip moun ki ap pran bagay tankou machandiz, I mean, y ap pran bagay nou an dyaspora pote, epi al fè komès, al fè bagay pa yo avè l. Alò, se pa yo menm non, se jan yo fè distribisyon an. Jan yo fè distribisyon an. Yo pa gen kapasite pou yo fè distribisyon an. E menm jan m t ap fè emisyon sou sa, gon pakèt zòn ki rekile nan peyi a. Pa egzanp, depatman sa yo, an nou di, pa egzanp, yon depatman tankou depatman Grandans. E lè w di Jeremi, yo di w, monchè, sa se prèske dènye bout peyi a. Lè w ap pale de Lèziwa, Anzèno, zòn sa yo. E Leta gen de seksyon kominal, mwen, pou mwen menm, wi, yo pa menm konn si zòn sa yo egziste. Jodi a, se sa k fè, jan w sot di l la, tout èd ki vini, se prèske moun nan vil Okay ki benefisye l, oubyen lòt grann vil yo ki benefisye l. Zòn kote w ap pale la yo, moun sa yo pa vrèman touche de èd sa. Jodi a, m panse se feblès Leta a, se youn nan rezon ki fè gen anpil èd k ale tou. Èd sa yo, gen de nèg, de otorite pran èd sa yo, yo fè lòt wout ansanm avè yo. M panse posiblite nou etidye a, kalkil nou fè a la bon. Dabò, nou se pitit zòn nan, gen anpil moun nan zòn nan ki rekonèt nou. Si nou deplase, nou menm n al fè distribisyon yo, m panse moun ki nan zòn rekile yo kapab benefisye de bagay sa yo. Yeah, l ap bon kanmenm, paske, okontrè, pou n ka fè l nan yon sans ki pi poze, ki pi tankou fasil, nou kontakte legliz katolik zòn. Ou konnen chak zòn andeyò vil yo, gen yon diferan legliz katolik ki se, gen Sentàn, gen Sen Lwi Gonzag, epi nou kontakte legliz katolik yo, pè an deside tankou pou l ban n lekòl yo nan zòn nan, e pou n mete bagay pou n ka fè distribisyon an, paske legliz katolik sa yo, believe it or not, kèlkeswa nan peyi w ale, yo gen gwo respè tankou devan zòn whatever kote yo ye. Sa vle di yo p ap ka fè seri de bagay, yo pa ka antre nan legliz lan, al fè seri de bagay. Kèlkeswa nan peyi w ale, se legliz se yon kote ki pi safe. Mwen nan zòn bagay, menm lè te gen lagè nan deyò, but yo, Night Samaritan, moun k ap fè dezòd nan lari an, yo gen common sense ase pou yo konnen pou yo pa ka antre nan legliz lan al fè dezòd. So, pè a deside ban nou lekòl lan avèk legliz lan pou n ka mete bagay yo, pou n ka distribiye yo. Se tou, sa n ap fè tou, depi isi, n ap tou fè package yo. N ap fè package yo depi isi, kit yo, epi n ap mete yo nan bwat, epi lè n rive nan Ayiti ansanm avè yo, nou rive nan zòn kote nou pral distribiye yo an, n annik ouvè bwat, epi fè moun pran liy, epi n ba yo konsa. So, nou gentan gen moun ki ap, tankou etidye estrateji, k ap etidye zòn nan, kòman n ka fè l san pwoblèm, epi annik antre sòti fè sa n ap fè a, epi n tounen isi. Ok. E èske nou kòmanse jwenn kèk bagay oubyen se samdi k ap 28 out la n ap kòmanse? Bon, san manti, gen anpil moun ki gentan kòmanse rele deja. Pwoblèm ki te vin rive, yo t ap gentan pote bagay depi nan semèn nan wi, but m pa t ka al nan shop kote ki nan zòn nan. Gen kèk ti bagay ki t ap fèt, so m te tèlman okipe nan semèn nan, m pa t gentan ale, but m pale avèk tout moun ki rele m yo, se si sa, demen samdi an, si Dye vle, avèk dimanch, y ap vini pote bagay yo kanmenm. Nou jwenn anpil call. Epi tou gen moun ki gentan voye kòb bay de twa moun ki nan gwoup lan tou, yo poste sa jodi a nan gwoup ke nou genyen pou bagay sa yo. Men kòman, pa ki mwayen nou resevwa kòb yo? Nou ka pran nan Cash App oubyen nou ka ale, yo ka fè Zelle. Sa pral depan de whatever sa moun nan genyen. Oubyen tou, si l nan yon zòn ki tou pwòch, nou ka kondi al pran li, epi n ap make sure nou voye resi ba yo, men kote kòb lan pase, men sa k regle avè l, men sa k regle avè l. E demen n ap kòmanse, k ap 28 out 2021 an, e ki kote n ap kòmanse? Bon, n ap nan 4770 Barnes Road, se 4770 Barnes Road, se BARNES, Barnes Road, ki se nan menm parking lot kote restoran ayisyen an ki se Beignet Caribbean Cafe, avèk Define Barbershop kote Frantz gen barbershop li an, avèk restoran ayisyen, avèk Al gen bagay taxi an. Nan parking sa n ap ye, n ap gen yon tant lòt bò an, epi n ap gen yon U-Haul truck k ap pake lòt bò an, epi ap gen mizik, epi nou gen yon lòt zanmi nou ki se Mina, l ap vann tankou bagay sea moss, bagay pwodui natirèl, epi 50% nan sa l vann yo prale towards whatever sa n ap bezwen yo. Ok. E n ap kòmanse demen, n ap fè l dimanch. Nou gon dat pou nou kite Jacksonville pou n ale ann Ayiti, si, oubyen rive nan depatman Sid la? Wi, ok. So, sa n ap fè, jan n ap fè li, ok, n ap fè l samdi 28, 29, ok? So, apre sa, lè n fin fè li, m kwè Pierre fèk text nou, li di konsa ke li jwenn yon kote, yon storage nan legliz Bethel, Jacksonville, ki se downtown, kote n ka mete bagay yo pou n al fè kit yo. So, misye di n ka fè l la. So, sa n ap fè, lè nou fin ranmase tout bagay yo, nou pral mete yo nan legliz Bethel lan, epi n ap pral fè yon team pou n ka ale nan legliz la pou n ka fè bwat yo. Lè n fin fè bwat yo, petèt sa ka pran yon jou oubyen yon 2 jou, epi de la, n ap gentan konnen. So, si n gentan ranmase yo nan mèkredi, nou ta sipoze fin avèk yo. Si n gentan fin nan mèkredi, vandredi ba yo pral Ayiti. La, yo ka fè nenpòt dlo. Lè mesye fin anba yo sou bato, l ap gen yon dat egzat kilè bagay ap rive, epi de la, n ap achte tikè, epi nou pral Ayiti pou n ka al pran, pou n ka ale nan pò la avèk misye pou n al dedwane bagay yo. But nou pako gen yon dat egzat kilè bagay yo ka rive. Ok. Nou poko gen yon dat, e nou konnen tou pou nou sòti Pòtoprens, pou nou rantre Okay, fòk nou pran kontak tou avèk majistra zòn nan oubyen delege oubyen lòt otorite ki genyen nan zòn nan. Èske nou deja fè kontak sa yo? Tout kontak sa yo gentan fèt deja. Tout kontak sa yo gentan fèt deja. Tankou jan m di w lan, pè zòn nan, pè legliz katolik zòn yo gentan konnen, majistra nan zòn yo gentan konnen. Nou gen yon lòt, yon kouzen m kote manman mwen ki gentan fè lòt kontak tou, k ap chache tankou polis ki vle ede nou. M konnen fò nèg yo, you know, touche, m di ok, nou pa gen pwoblèm, menm lè pou n, you know, jere nèg yo nan yon sans, nou pa gen pwoblèm. So, nou bezwen at least 3, 4 polis. So, tout kontak sa gentan ap fèt deja, tankou pou yo ka asiste nou, pou yo ka konnen ke n ap vin nan zòn nan. Paske m konnen nan zòn sa yo, gen dwa gen moun ki wè kamyon ap antre, gen dwa vin kouri sou nou, fè bagay yo pa sipoze fè. So, pou n ka, poutèt pou safety nou epi pou bagay yo ka rive an byen, nou fè seri de kontak sa yo enpòtan. Ok, e nou konnen Jacksonville gen yon pakèt òganizasyon non-profit. Òganizasyon sa yo prè pou yo ede nou oubyen nou pa fè demann avè yo? Bon, honestly, m pa fè demann avèk yo menm, but gen youn nan yo ki te fè kontak, ki se, I believe, HAFA, dirije pa Rosie Wilson. Li te fè kontak, but m pa t, jan l te pwopoze demann lan, m pa t aksepte. M pa t aksepte pou l te ede nou. Tankou si li ka still ede nou si l vle, wi. Tankou si l vle achte bagay, fè moun ki nan gwoup HAFA, si l dakò, si yo dakò achte bagay pote pou nou, kòm nou ret nan vil lan, nou deside ap pot ba yo ale avèk pwòp tèt pa nou, Si l deside achte bagay epi l pote l ban nou, nou pa gen pwoblèm. Li ka asiste nan fason sa, oubyen tou, li ka ban nou chèk, whatever, pou n ka ede mwen, paske se peye nou pral peye pou transpòte bagay Ayiti. Li ka fè sa l ka fè, epi l ka pote yon chèk, but, tankou nan yon sans, lè l te rele pwopozisyon l te ban mwen an, m pa t aksepte. Ok. E ni yo ap ede nou, ni yo sòti nan depatman. E kòman Nio deside pou l ede nou? Ok, so, kòman mesye Nio deside pou l ede nou? Li di konsa ke li gen container, se biznis li, se konsa li jere biznis li, bagay sa yo. So, li di ok, n ap ranmase bagay yo, n ap fè bwat lan, epi n ap ba li bwat yo, epi si li gen yon nonb de pye, li ban nou, si n jwenn nonb de pye sa, oubyen nou jwenn mwens ke sa, li p ap chaje nou. But si n depase l, l ap chaje nou, epi l ap ban nou yon bèl discount nan yon sans. So, l ap chaje nou pou n transpòte ba yo Ayiti. But dedwànman an, li di n pa bezwen okipe de sa, l ap jere sa pou nou. Ok. Kounye a, sèl sa nou pral gen pou n fè, n ap jis bezwen tankou kamyon, tankou nan yon sans, m pa konn ki valè bagay ap ye, se dimanch apremidi n ap konnen. Lè n fin jwenn bagay sa yo, epi n ap bezwen kamyon, epi kamyon nou pral jwenn pou ka pote ba yo okay, sa pral sou kont nou, epi si n deside tankou gen polis k ap asiste nou, epi nou deside jere nan yon sans, sa pral sou kont nou tou. Ok, e nan zòn nou pral fè distribisyon sa yo, ou pale de 2 seksyon kominal, raple nou ankò, ou di se Fon Frèd, epi Kanperen. Kanperen. E nou panse n ap jwenn ase bagay pou n ta ede majorite moun nan seksyon kominal sa a? Bon, jan n pral, ok, jan m ap fè l, tankou, ou konnen, nan zòn nan, se pa tout moun ki nan bezwen vre. Se pa tout kay ki te kraze. So, sa mwen fè, mwen kontakte tankou moun m konnen ki patisipe nan, ki ret nan zòn nan, ki gen, ki nan bagay dwa sivil, pwoteksyon sivil, whatever. Pwoteksyon sivil. So, sa yo fè, mwen fè yo mache de pòt an pòt, tankou, epi mache nan zòn ki ozalantou yo, epi tankou moun ki nan bezwen vre. Moun ki gen kay kraze, ki ap dòmi deyò, moun ki gen difikilte, yo pa ka achte seri de bagay. So, nou pran non moun sa yo, nou pran konbyen moun ki gen nan fanmiy lan, ki nan bezwen, epi se moun sa yo ki pral asiste nou. Sa vle di nou pa pral tankou fè tout moun nan zòn nan vin chita, paske si n di l, si n fè l konsa, nou p ap gen ase bagay pou n ba tout moun nan zòn nan vre. Epi si n fè l konsa tou, gen moun ki p ap menm nan bezwen, y ap jis vin pran, jis paske yo greedy, epi yo pa bezwen bagay la non, but fò yo vin pran l kanmenm. So nou jis tankou ap fè l pòt an pòt, tankou moun ki nan bezwen, epi ap vini, n ap ba yo tikè, epi y ap pase nan liy, epi al pran li. Se konsa nou planifye l. Ok. Planifikasyon an fèt, e nou poko konn kilè n ap kite. An nou di si n ta kòmanse demen, e k ap 28, nou fè 29, nou pa arive ranmase kantite bagay nou te prevwa ranmase yo, nou konte fè yon lòt bagay? Oh yeah, definitely. Nou konte fè lòt wikenn oubyen? Sa n ap fè tankou nan yon sans like, si ke nou pa ranmase ase bagay pou n ka fill yon U-Haul, epi n ap jis fè yon lòt ankò right away. Epi n ap tankou fwa sa n ap fè plis pwomosyon, epi si pou n pran lari pou n al pase flyers pou n konnen sa moun ap fè, epi pou yo ka konnen sa n ap fè, epi al nan tankou lòt city ki nearby, tankou Saint Augustine, Palm Coast, zòn sa yo. Si pou n sòti pran lari a pou n fè l, pa gen pwoblèm tou. Epi tou, gen anpil tankou biznis bò isi an, tankou biznis ameriken ki toujou prè pou ede lè gen jan de bagay sa yo. Tankou akoz de pitit fi nou yo a ki gen yon non-profit organization ki legal, li gen tout papye l bezwen epi l ka pwouve sa tou. Akoz de li menm, nou ka fè seri de bagay, ekri seri de lèt epi nou ka jwenn diferan èd. Ok. Ebyen, m panse nan si demen nou pa rive jwenn kantite bagay yo oubyen dimanch, n ap toujou pale, n ap fè yon kanpay pou plis moun kapab touche de inisyativ sa a nou mete sou pye. E nou konnen pou Jacksonville gen anpil moun ki sòti nan depatman Sid la. E m panse fò ta kòmanse idantifye moun sa yo. M gen kèk mwen menm si w bezwen m ap ba w yo. Paske yo toujou di w moun ki sòti nan zòn nan, premye aksyon an se ou menm ki pou pran l. Yeah, yeah. Depi ou kòmanse pran inisyativ la, w ap avanse. Lòt moun ki pa sòti nan depatman an ap pote soutyen pa yo. Men sa pa vle di dèske yon moun pa moun depatman an, desizyon k ap pran pou pa patisipe ladan l, oubyen inisyativ sa k ap pran pou pa pote kole, sa w genyen an, ou kapab bay li. Sèlman Jidnè di, afè kesyon rad la, li pa ladan l. Paske dènye bagay w ap pale te fèt 2010 la, lè n t ap ranmase triye bagay, monchè, nou ranmase pa triye. Nou ranmase fatra, e nou ranmase fatra, e nou ta swete pou sa t pral fèt la, mezanmi nou tande, pa pote rad. Nou gen de bagay nou kapab pote moun yo bezwen. Se de bagay pou medam yo, timoun, e si w gen kòb la tou, nèg yo ka, si n bay kòb la, y ap konnen kisa yo pral achte ansanm avè l, l ap ede yo. Men pa eseye al debarase klozèt nou, pote bagay ale, lè pou rad la y a fè nou konnen. Ebyen, Jidnè, si gon bagay nou pa t poze w kesyon sou li, se kisa l ye? E kijan w ap mande kominote a yon lòt fwa ankò pou yo vin pote kole nan inisyativ sa a n ap pran pou moun ki sòti nan depatman Sid la sitou? Bon, sèl sa n ka di, ou poze tout kesyon ki enpòtan yo e m panse nou kouvri yo tou. Sa m ka di, tankou m t ap swiv yon videyo, m pa sonje nan ki zòn, yon pakèt moun, granmoun, timoun, jèn gason ki t ap chante yon chante, se dyaspora ki leta yo, se dyaspora ki Bondye yo, se dyaspora ki tout yo. Si se pa t dyaspora, yo pa t konn kisa yo t ap fè. Paske leta ayisyen pa gen mwayen pou l fè pou tout sa k ap pase la nan sid lan. Menm si yo kapab, but yo p ap fè l aktyèlman la. Sa vle di konsa ke pi fò bagay k ap antre yo se nan dyaspora yo sòti. Sa vle di yo konte sou nou, yo bezwen nou, yo bezwen èd nou. Se pa pou mwen menm, se pa pou Maxoni, se pa pou Steph, se pou Ayisyen, se pou peyi nou n ap fè l. Menm lè ke nou pa moun Okay, menm lè n soti Okap, se toujou menm Ayiti an. Si Okap ta fè l, se nòmal pou m ta pran inisyativ lan. Se peyi m, se zòn peyi m, m sipoze al fè tout sa m kapab fè pou m kapab ede. So n ap mande tout kominote ayisyen an, menm lè w se moun Okay oubyen moun Okap, Jeremi, jis vin pote kole, vin travay, vin bay sipò. Ou gen dwa pa gen 200, 300 dola, but kèlkeswa sa w genyen an, ou ta gen yon bwat spaghetti, ou ta gen yon bwat diaper, pote l vini kanmenm, ou konprann? W ap jwenn yon fason pou w kapab tankou chache yon bagay pou pote vini, paske kèlkeswa sa w bay lan, se lavi yon moun, se jounen yon moun ou fè l, ou konprann mwen? So, vin sipòte sa k ap fèt lan, tanpri, tanpri. N ap rebay adrès lan ankò avèk nimewo telefòn pou yo kapab kontakte nou. Nimewo telefòn si w ta bezwen enfòmasyon, si w ta bezwen bay oubyen w ta rele, ou kapab rele nou nan 904 258 08 99, ankò 904 258 08 99. Adrès ke n ap ye samdi dimanch lan se 47 70 Barnes Road, se BARNES, Barnes Road, Jacksonville, Florida 32 207. A kilè n ap kòmanse? N ap kòmanse a 9 è di maten pou 6 è de laprèmidi, 9 è nan maten, ni samdi ni dimanch. Depi 6 è aprèmidi n ap kite pou n al met bagay yo nan storage ke n ap priye pou n ka fè bwat yo. Ebyen nou remèsye w Jidnè, n ap rete pou n di moun Jacksonville yo nou pote kole, nou te fè l deja, m panse an 2010, e jodi a 2021. Ayiti refrape ankò de yon lòt tranbleman de tè, e sitou pou moun ki sòti nan 3 depatman sa yo nou sot site la. Nou vle pale de depatman Sid, depatman Grandans, depatman Nip. E jèn gason sa yo ki pran inisyativ sa a pou al ede moun ki viktim nan tranbleman de tè sa te fèt 14 out 2021 an. Se yon pakèt jèn gason ki kite Ayiti depi nan laj 5 an, 8 an, 7 an. E jodi a yo rete konekte avèk Ayiti, sitou nan depatman kote yo sòti ki se depatman Sid. N ap mande kominote a pou nou pote kole al ede yo. Demen y ap kòmanse avèk inisyativ la e dimanch ap genyen toujou. Y ap kòmanse apati de 9 è, se sa? Wi. 9 è di maten. 9 è di maten jiska 6 è di swa. Wi. Ok, e si yo pa jwenn kantite bagay yo bezwen, y ap refè l ankò. E atansyon mezanmi, pa pote rad. Yo pa bezwen rad. Menm lè w te di rad la w fenk sot achte l nan mall la oubyen nan store, ou mèt fè w kenbe l. Nan lòt okazyon, ou kapab remèt rad la. Mèsi yon lòt fwa ankò, Jidnè, se te yon plezi. Ok, mèsi Maxoni. Moun.